Bon, nou pral antre wi la. Prepare n paske gen koze pou nou pral pale ba nou la. Gon zen, gon zen Lamòt, gon zen Mateli. Sa w di la? Gade misye. Oh! Sa zen sa vin, kòman zen Lamòt Mateli a? Oh, gon zen Kiko. Gon mesye la ki kite yon mayi pou ou yè, m pa konn si w te jwenn li. Non, m pa jwenn mayi an non. Yon mayi nan direksyon an l kite pou ou wi. Enben, nan direksyon an. Enben, pase pran li tande. M ap pase pran nan direksyon an. Ki zen sa Louko? Talè nou pral nan zen an la monchè. Bagay ki gate a la. Koze ki gate a la. Sa k pase? Koze ki gate a la. Ki koze? Enben, pale Louko monchè. Talè n ap pral antre ladan li, m ap fini avèk de twa ti bagay rapid la. N ap salye madam Katusha Clinton, e egalman tout lekip, donk ki branche Maten Deba, donk an Repiblik Dominikèn. N ap swete li yon pwonp retablisman, donk Katusha, donk Clinton, ki se fidèl oditris emisyon Maten Deba, kèlkeswa kote l ye sou latè, se Maten Deba l tande! Katusha! Anfòm, n ap salye egalman, donk Pouchon, e Pouchon, donk tout lekip, donk ki yo menm pa janm pa branche emisyon Maten Deba, e Dominique Wilbert, donk tout lekip, Edson, anfòm, anfòm, Dave Bien-Aimé, anfòm. Deba tounen wi. Kiyès ki tounen? Henri Riché. O gen lontan w pa tande. O bèl ti bagay. Gen lontan w pa tande li. Ah, misye kòrèk menm. Se bèl ti bagay. Non, misye klè, misye klè. Non, misye la kon bon ti sopo de Michel. Ah wi, wi, misye. Salye. Nèg ki gen ti figi won an, ti bagay la. Kòman l rele ankò la? Li te 1 a 0 la, 7 a 0. Kòman l rele la bagay? Li bay tèt li avoka pèp la. André Michel. Se pi gwo enègimèn peyi a te kapab pwodui. Mezanmi! André Michel, ah, tande. Non, misye fin ak André Michel. André Michel klè sou kesyon. Misye fin avèk André Michel, man. André Michel klè sou kesyon an. André Michel klè sou kesyon an. Li di m nan ti bonnonm la k ap bat bouch. Mwen figi l won, ti machwè l won. Li di m nan l ap bay tèt li, m nan 1 a 0, 7 a 0. Kòman l rele ankò la? Ou pa vle di non, nèg konn al ba non, li bay tèt li non avoka pèp la. Ou wè kiyès w ap pale wi. Wendell trè anbarase. Li di men André Michel wi, mèt André Michel. Li di m pa konprann anyen, wè sa, sa se afre. Se afre. Li di se youn nan pi, se youn nan pi gwo ki sa? Enègimèn peyi a. Enègimèn. Se youn nan pi gwo enègimèn ke peyi a te kapab pwodui. Ok, durant ces dernières années. Oh, sa grav wi. Pawòl di senatè André Michel, donk a landwa, donk. Nou tout tou devan cho devan bann nan e ki di li 5 a 0, 7 a 0, l ap mache la, l ap mache la e an pè non men nou se kouman l rele? Li konn rele tèt li avoka pèp. Li konn rele pèp, li konn rele tèt li avoka pèp la. André Michel. Bon, lè w gade pa egzanp des créatures de ce genre. Èske w mèt li tou lage boum sa yo? Quand un pays arrive à produire des énergumènes de ce genre. Senatè Riché! André Riché, ki lè w vin nan Maten Deba? Kenbe la. Antouka, bon, nou pa rantre nan detay yo la. André Michel nan pwoblèm, mesye. Si se André Michel nan pwoblèm. Ou kwè André Michel ka mache nan lari Pòtoprens? Bon, si gon nèg pèp ayisyen anvi bat anpil, se rele André Michel. M pa p manti. Bon, e moun Miami? Gade mon frè. Bon, èske l ap ka Miami? Si gon moun pèp ayisyen anvi bat anpil, rele André Michel. Men ou konn sa k pase? Se paske l te anmède kò l twòp wi, anfas a Jovenel Moïse. E Sendomeng, la cho kay Sendomeng la. Nèg yo di m louko m. Sa w di la? Atande. An verite? Wi, kòman manti m ap bay? La cho kay Sendomeng la, wi, pou 300 000 dola. Ou t al mennen ankèt. Tande non, papa. Ou t al chèche zen. Ou pase devan kay la? Tande non, kon nèg di m l ap mennen m devan kay la. Sou konn sa pase? Ayisyen pran randevou devan kay André Michel la, Sendomeng. De tanzantan, y ap veye l. Tande, de tanzantan, tankou se yon pwogram, yo pase, yo tounen, yo vire. Li ka pa achte l sou non li, papa. Li ka pa achte l sou non li, papa. Ayisyen ap veye l kanmenm. Antouka, ann ale. Bon, e bòn fèt a madam Yolande Dumornay k ap fete demen, Tatou. Yolande Dumornay. Madam Yolande Dumornay k ap fete demen. Donk, demen, vrèman, demen. M gon bon ti tan m pa t wè li, Louko. Lè m resi wè li, fò ta di m wè se 23 zan l genyen, oubyen 20 an. Wi. Ah men li ka refè kò li, ou konn bagay yo. Non. Bagay sa trè alamòd. Non, li pa refè kò li. Li te fon bon tan Sendomeng. E figi a k vin kòmsi rajeni. Rajeni. Mezanmi. Ah men bagay nèf. Oh, bagay nèf. Jodi a se anivèsè Marie Lourde Belcher ki se bèlmè Vania Valon. Tania Valon Cadet. Trè byen. Ok, alò, se madam Lourde Belcher, se ansyen madanm mesye sa, ki se papa Eric Cadet, alò ki se papa Tania Valon Cadet, k ap fete anivèsè li. Madam Marie Lourde Belcher, pran plezi w, ouvè kò w, emisyon Maten Deba se pou ou li ye, selon moun Long Island. Demen se fèt madam Yolande Dumornay, e la m panse ke Maten Deba nou pral fè yon bèl fèt pou madam Dumornay. Madam Dumornay toujou, toujou, toujou sipòte, donk tout aktivite emisyon Maten Deba. Vrèman, E nou toujou trè rekonesan anvè madam Yolande Dumornay, e vrèman ki toujou sipòte donk tout aktivite emisyon Maten Deba. Ok, anivèsè, madan Dumornay toujou la. E Paul Ghetto, madan Dumornay toujou la. Kèlkeswa sa k genyen, madan Dumornay toujou, toujou avèk Maten Deba, vrèman, e vrèman, donk, demen se ta fèt. M espere ke demen w ap fè yon bèl fèt. E m swete ke demen tou, anfèt, w ap mete w trè bèl, an penpan, trè kokèt, ok, pou w kapab pase anivèsè sa. Ok, ann ale. En raison de l'incendie déclaré dans les locaux du ministère de la Justice, le ministre Bertho Dorcé a cru nécessaire de reporter à une date ultérieure la cérémonie de remise de plaques initialement prévue à midi. Ok? Ann ale. Bon. Se te remise de plaques et plaques d'honneur. Plaques d'honneur. Alò, fò m di moun yo, e ou menm ki nan dyaspora, ou menm ki Ayiti, ki gen kay ou, w ap vann, w ap lwe, tout bagay nèt, ou mèt fè yon ret branche, gen koutye m ki nan wout, k ap vini, e ou mèt fè yon ti ret sou tèren an, e gade kay lan, epi mete tout nimewo yo, epi ou pral gon zouti ki trè pratik, trè pratik, ou p ap bezwen moun, se li k pral, e ou k pral gide tèt ou pou kont ou, ki se koutyem.com, donk nou mèt rete branche. Iwoka, ann ale. Iwoka Software. Software, trè byen. Ok. Alors, la soupe joumou fait désormais partie du patrimoine culturel immatériel de l'humanité par l'UNESCO. Par l'UNESCO, trè byen. L'annonce a été faite aujourd'hui par la mission haïtienne à l'UNESCO. On coup de chapeau pou soup ayisyen an. Premye 2 janvye, enben, nou pral bwè soup. Ki lè deba ap fèt, mesye? Kout dat sa deba poko fèt? Ay, ay, ay. Ki lè granmoun nan ap vini? Nèg a granmoun li, wi. Ki lè granmoun nan ap vini? Ann ale, bon. E kenbe, kenbe kè, wi, kenbe kè. Sa k pase? Wè, wè, wè si, wè si. Si w fè kè, pa tande emisyon Maten Deba jodi a. Gen Madam Lovely ki di welcome back. Mèsi anpil, Madam Lovely. Menm sa kòb mache. Tande non. Wi. Kote kòb mwen, kòb bak la? Kote kòb la? Li voye dipi, l ap fè ryè pou ou, monchè. Mete yon ti minit, Madam Lovely. Mete yon ti minit. Li voye, li pral bon ba do la tou. Mete yon ti minit, Madam Lovely. Mèsi anpil. Tout welcome back yo, mete yon ti minit mwen ap. M pa gen anyen mwen nan men moun kòmsi. Kòman welcome back la? Mete minit. Wi. I'm love you, chérie. Mache anfòm. Mache anfòm. Anfòm, ann ale. Ok. Wè, si w fè kè, pa tande Maten Deba maten an. Paske gon verite k pral tonbe sou tab sa la. Manman pitit, prepare n. Ok. Ayiti politik. Calix Valentin, l'ancien conseiller du président Joseph Michel Martelly, s'est-il retiré définitivement de la politique? E Maten Deba, nou marye avèk peyi a. E sa fè nou menm nou alèz tout kote. Nou alèz tout kote. Moun ki gen pwoblèm a Maten Deba a, li pa anpil. E moun sa yo tou, se pa paske yo gen pwoblèm a Maten Deba, se paske tou senpleman yo panse ke yo te ka manipile de moun anndan Maten Deba. Epi lè yo rive wè ke yo pa kapab, epi yo vin pran distans yo, men se pa paske yo pa renmen Maten Deba non. Paske Maten Deba nou dwe asire n, nou mete verite a kote verite a dwe mete. Nou bay rezon kote n dwe bay rezon an, e nou blame kote n dwe blame a, se sa ki pozisyon Maten Deba. E Maten Deba, nou bay tout moun pale. Nan enfòmasyon ki gen rapò avèk le dossier des 17 mercenaires, les 400 mawozo, nou sonje enfòmasyon Esaïe César pèmèt la tout, ke Bawon Larose te kominike isi a. Kote ke Bawon Larose, nan kontak li menm avèk atè a nan geto a, li te jwenn enfòmasyon ki vini dirèkteman de baz 400 mawozo, kote ke li te di ke, a, 17 milyon dola bay.